Salut tout moun, kijan nou ye? So, Kalezo m pa t ap reponn ou non, men m oblije fè yon videyo pou m reponn ou tou, paske m wè se videyo w fè pou pale avè m. Epi m pa konprann ou, kòman nonm fè, kòman nonm fè dous nan bouch ou konsa? Zanmi w mwen ye? Ok chouchou, ban m pale avè w. M tande w ap fè plan, ou ta prefere peye imigrasyon pou yo vin depòte m. Woy! M oblije ri w. Wi m oblije ri w, si m pa ri w sa pou m fè? L ap fè plan pou imigrasyon depòte m. Depòte m ki bò? Kounye a Kalezo, on moun ta di w Widiana pa gen kòb pou l met on viza sou paspò l, ou t ap kwè l? Hein? Ou t ap kwè? On moun ta di w Widiana pa gen kòb pou l met on viza sou paspò l, ou t ap kwè? Wi m te antre Sendomeng ilegal. Wi m pa t gen viza sou paspò m. Nan moman imigrasyon te ouvri, menm si imigrasyon te ouvri, menm si m te gen viza sou paspò m, kiyès ki ta pral tcheke l? Hein? Kiyès ki ta pral tcheke l, menm si m te gen viza a sou paspò m? Kiyès ki ta pral tcheke l? E 300 dola ameriken wi m te peye pou m te rantre la. Sa vle di, m e pa viza m pa ta ka mete. Nan moman an viza pa t 300 dola. Nan moman m t ap vin Sendomeng lan, viza pa t 300 dola. Viza te 280 dola. Yo te oblije, yo te di m pou m te tann yon mwa pou yo te ban mwen l, m pa t ka rete, m pa t vle rete. M te peye 300 dola, m te pase. Alò pou m ta la depi mwad janvye, pou m pa ta voye met viza sou paspò m. Plan w lan p ap mache, cheri. Chèche yon lòt plan pou w fè. Plan w lan p ap mache. Ou t ap planifye ansanm avèk gang parèy ou yo, bandi parèy ou yo, pou yo te kidnape m? Wayan. Epi ban m di w yon ti bagay. M tande w di konsa, m ap, m ap, ou tande m ap planifye avèk moun pou bat ou oubyen pou fè sa k konnen avè w nan Sendomeng. Kiyès? Mwen, Widiana? Poukisa pou m ta al rann ou gwosè sèvis sa? Enben pa gen avoka mòn ankò? M pa gen fanmi nan fanmi m ankò? M pa gen bwa dèyè bannann mwen ankò, Kalezo? Pou m ta peye bandi ki kote m konn pale espanyòl, m konn dominiken pou m ta peye yo pou yo ta ap chache w nan lari pou yo ta fè w mal lan. E ou m ta di veye zo. Epi tou ou bay manti anpil, ou bay manti anpil, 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 anpil. Apa w di konsa ke m te krache nan figi w san w pa t fè m anyen. Ou serye Kalezo? Bon, kòm tout moun ap wè e manti w ap fè paske videyo, moun ki te la yo t ap filme, videyo a ap sikile tout kote. So, ou bourade m, ou fout m yon sèl bourad. M krache nan figi w e alò? Ban m di w tou. Lè w ap di konsa, oh, m krache nan figi w, w ap dis, w ap dat. Ban m di w ti bagay. Kalòt ou ban mwen an menm. Kalòt ou ban mwen an menm menm. Fanmi m pa wè l non. Moun lakay mwen pa gade l non. Kalòt ou ban mwen wi Kalezo nan figi m wi. Kalòt ou ban mwen wi. E ri m ri w ti cheri. Afè m tande w ap di konsa oo Widiana ap chèche met moun nan lari Sendomeng pou fon bagay. Retire sa nan tèt ou chouchou. M pa konn pale espanyòl, m pa konn dominiken, m pa gen zanmi dominiken so mwen menm moun lakay mwen se avoka mòn y ap pran pou ou cheri. Sa vle di kalòt ou ban mwen an moun lakay mwen pa wè l. Y ap pote sa pou ou. Nan figi m ou leve m ou lave m ou lan. Y ap pote sa pou ou Kalezo. Y ap pote sa pou ou. Li pral fè imigrasyon depòte m. E tout bagay moun pou n te konnen. E tout bagay moun pou n te konnen. Ou di sa pou w fè pale anpil oubyen ou di l paske w konnen w serye. Afè bagay o, m pa gen viza w ap vin fè imigrasyon depòte m. E vre? Ki bò? Pou m ta la depi mwad janvye? Pou m pa ta ka met viza sou paspò m pou m pa ta ka tcheke l, yon moun ta di w sa w t ap kwè l? Hein? Èske w t ap kwè si yon moun ta di w yon bagay konsa? Enben cheri, ou pito prefere w fè yon lòt plan paske plan sa p ap pase. Plan sa p ap pase chouchou, prefere w fè yon lòt plan. Lòt bagay m ap di w ankò, w ap di konsa m ap menase w, menase w nan kisa? Mwen menm m ap menase w? Si yon moun ap konpare videyo m avèk videyo w, y ap wè kiyès k ap menase lòt. Tande Kalezo. Y ap wè kiyès k ap menase lòt. Antouka, mwen menm, m se yon timoun piti. Yon timoun piti m ye. Moun lakay mwen sèlman sifi pou yo fè sa y ap fè a. Ou lave moun nan figi m. Ou lave moun nan figi m kounye a w ap vin pale chet. W ap di konsa, o, w ap vin fè depòte m. Vin fè depòte m ki bò Kalezo? M oblije ri w ti cheri. M oblije ri w. Epi tou fanmi m ap met bouch nan bagay la tande Kalezo. Ou genlè panse m ka lite avè w, m ka vin nan joure avè w, m ka vin nan pale tenten avè w sou entènèt la. Non cheri. M pa ka fè l avè w paske m gen moun ki pou fè sa pou mwen. E pa mwen ki ka fè l avè w cheri. Si w wè moun lakay mwen poko met bouch nan bagay la e paske yo di e bon pou mwen. E bon pou mwen paske yo pale m pou nou twòp, pou anba vant nou twòp. Yo di e bon pou mwen ki fè yo poko janm vle mete bouch yo nan bagay lan e mwen k chèche sa, m chèche m jwenn. Konnya li kanpe li di konsa oh mwen rete m krache nan figil. Ou pat fè m anyen. Kalte bourat sa w te ban mwen nan lestomak mwen ou pat fè m anyen ki fè m te krache nan figi w lan. M te rete konsa m te krache nan figi w. Antouka kalezo met granmoun sou ou tande. Afè bagay m tande w ap di konsa oh polis tap vin pran m e ou menm ki fè yo pa vin pran m. M regrèt enfiniman. Wè wè pdg a e pdg a pdg a tèlman pale avè m. Ou fin ou fin ou fin bat mwen. Kounya la menm nan pdg a vin mande pitye pou ou li fè m a li fè m bay aksè pou yo mete w deyò menm si e lajan pdg a k mete w deyò. Li fè m bay aksè pou yo mete w deyò kounya la menm w ap vin di konsa polis tap vin pran m. Kote polis tap vin pran m nan? Pou vin pran m pou fè kisa? Ou bourade m, ou bourade m se nòmal pou m defann tèt mwen. M krache sou ou, kounye w ap vin di konsa oh polis t ap vin pran m. M regrèt enfiniman, e vre wi, tout sa e pdg an ki fè sa. Paske, si pdg an pa t pale avè m antanke yon granmoun m te aksepte tande l pou m te bay lòd pou yo te lage w la menm si pdg an e lajan l li peye. Menm si pdg a e lajan l li peye pou l te fè yo lage w lan, si m pa t bay lòd pou yo te lage w, si m pa t di pou yo te lage w, kòman yo ta pral fè lage w? Si pdg a pa t vin mennen m al pale, kòman yo ta fè lage w? Ou konn kijan w fè lage ou menm? Ou konn kijan w fè lage? M regrèt enfiniman. W ap vin di w pa menm fè dezèdtan. Dezèdtan w pa fè e akoz de mwen w pa fè l. Paske m tande pdg a, paske pdg a pale avè m, m tande l. Epi tou mwen m regrèt enfiniman m te fè sa poutèt sa w di nan videyo w la. Oh polis t ap vin pran m, polis t ap vin pran m pou yo te fè kisa? Mwen yo wè w bourade m ou ban m kalte bourad sa m krache nan figi w konnen w ap vin di konsa oh ou pa t fè m anyen, tout moun mwen yo e mwen k krache nan figi w. Ou serye? Antoulèka chouchou. Men mwen, men ou. Ou ban m kalòt, ou ban m, ou, m, m krache nan figi w paske w te bourade m. Gade kiyès ki gen tò pou wè. Kiyès ki te agrese m avan, mwen menm oubyen ou menm? Paske m te di w pale pa touche m. Ou te ka plede pale ou pa t janm touche m. M pa t ap gen pwoblèm avè w non. Mwen menm ou te wè m te vini nan espas casting nan, m pa t wè w menm. M pa t ba w eglan e mwen ou te ka plede pale ou pa t touche m. Ou konprann sa m di w lan, ou te ka plede pale ou pa t touche m. So ou pèmèt ou pou e fanm ou, e fanm ou, ou vin bay bourad la. Ou konn kòman m fè la, ou konn kòman m manje, ou konn kòman kay mwen peye, ou konn kòman m ye, ou vin leve zago sou mwen. Bon menm si, menm moun k ap fè l lan pa ka leve men sou mwen, m pa bezwen di w anyen ankò cheri. M pa bezwen di w anyen ankò. Pou ou menm ou pèmèt ou vin bourade m, epi pou m te gade w nan je. Pou m te gade w nan je. Hee! Ebyen, e nonm ou, e nonm ou ye. Nonm ou ye baz. Antoulèka, si tout moun k ap gad bagay lan, y ap wè sa. Ou ban m yon bourad, m krache nan figi w paske kit ou te gwo, kit ou te piti, ou ret gason, ou ret gason nèt. M konnen m pa t ap ka goumen avè w, ou ban m yon bourad. M krache nan figi w, ou ban m yon kalòt, m fonse sou ou. Alò kalòt ou ban mwen an, mwen menm m ap pote l, m ap ret avè l pou ou. Lave zago nan figi m, m ap ret avè l pou ou. Woo! Ebyen oke chouchou, m ap rete avèk kalòt ou ban mwen an. M pa gen moun lakay mwen ankò. M pa gen moun lakay mwen ankò. Pou m ta rete ansanm avèk kalòt sa w ban mwen an. M pa gen granmoun. On bèt, on moun ki lage ansanm avèk on bout kòd nan tèt li nan Sendomeng. M pa gen granmoun. E ou k gen granmoun, m pa gen granmoun. L ap fè depòte m pou y al kidnape m. Kote w ap fè depòte m nan chouchou? Wi m di l m te antre Sendomeng ilegal. Nan moman m t ap antre Sendomeng lan, tout moun ki te antre Sendomeng te antre menm jan avè m. Oke, yo te antre menm jan avè m. Menm si m te gen viza sou paspò m, kiyès ki ta pral tcheke l pou mwen? Kiyès ki ta pral tcheke l? Bon, imigrasyon pa t ouvri, ki moun ki ta pral tcheke l pou mwen? Pou m ta la depi mwa janvye. Lè m te vini an, m pa t gen viza, m pa t ka jwenn viza pou yon mwa pou te peye yon viza pou yo te ba ou l. Kounye a m la depi mwa janvye pou m ta ap gade, pou m ta ap gade paspò a la, pou m pa t met viza sou li. Waw! Enben plan w lan cheri li devye tande paske, bon, m pa t menm bezwen gen sa pou m te rakonte w non. E pou te vini avèk imigrasyon an. Epi tou, a di konsa menm si m ta kite kay mwen, kote m prale? Kote m prale menm si m ta kite kay mwen an? Hey! M peye kay mwen, m lakay mwen, m granmoun lakay mwen poutèt on tenten w di pou m ta kite kay mwen. Kote m ta prale pou m ta kite kay mwen an? Hein, di m byen. Kote m ta prale? Chouchou, prefere w bay vag tande. Paske, bagay lan gen dwa pa dous pou ou. Mwen ap tagèt mwen ap takinen m toujou. Gen granmoun sou dosye a tande. Gen granmoun sou dosye a prefere w kalme w. E sèl sa m te ka di w. Prefere w kalme w. Men sèl sa m konnen, kalòt sa w ban mwen an, moun lakay mwen p ap gade l konsa pou cheri. Paske w pa ka pèmèt ou oze w leve zago nan figi m. Ou pèmèt ou oze leve zago nan figi m. Nèg mwen pa ka fè m sa epi ou menm ou leve zago nan figi m. Ou frekan anpil. E manman m ou ye, e papa m ou ye. Ou frekan anpil. Bon manman m pap fè m sa, papa m pap fè m sa. Ou wè kòman ou frekan? Pa gen youn nan moun sa yo k ap fè m sa. Mennaj mwen pap fè m sa. Ou pèmèt ou ou menm ou vin lave boul zago w nan figi m. Ou fout bourade m krache nan figi m. Ou pa t konnen pou w pa t touche m. Lè w t ap pale tenten w yo, m te di w pa touche m cheri. Ou t ap pede pale radote radote, m t ap pale avè w men m pa t ap janm pèmèt mwen leve men m sou ou. Ou pèmèt ou leve men w sou mwen, ou bouskile m, kounye a m krache sou ou, ou santi w vekse. Enben cheri kalòt ou ban mwen an chouchou, m p ap pote kalòt la pou ou. M p ap vin ni remèt ou la menm, m p ap ni fè anyen pou ou. Ay gason m, enben lakou a gen granmoun tande. Lakou a gen granmoun cheri. Kalòt sa w ban mwen an. Prefere w kalme w, e sèl sa m te ka di w. Mwen ap vin chèche bif mwen. W ap vin pale tenten w ap vin chèche bif mwen. W ap vin di oo, oh, e Niki avèk Fayky e nan bò m yo kanpe. Bon yo wè sa w fè a pa bon. Ou te vle pou yo te kanpe nan bò w.